Pa janm konpare w ak pèsòn. Sèlman, travay pou amelyore sitiyasyon lavi w chak jou. Chak moun gen yon kote y ap rive nan lavi. Kote plizyè moun echwe, se petèt la ou menm ou reyisi, de fason vice versa. Note byen, konparezon se ènmi bonè e li kreye lahèn. Anpil moun ou wè ki pa vle wè yon lòt moun, se paske nan tèt li li mete li an konpetisyon avèk moun nan, e lè l wè moun sa a ap avanse seryezman pa rapò avèk li menm, li santi yo pa sou menm longè dond, li kòmanse pa rayi moun sa a. Chak moun gen wout pa yo, chak moun gen vi pa yo. Yon moun gen dwa echwe nan pati sa a, epi mwen menm, se la reyisit mwen an pral kòmanse. Sispann konpare w ak pèsòn. E pa kite pèsòn fè w konprann ke entèl pi bon pase w, entèl pi mal pase w. Non. Viv lavi w selon ou menm. Viv lavi w selon jan vi w trase a. Epi, pa janm sispann priye. Se te un homme, une histoire. Bondye beni w.